Byenvini nan Info Plus, non pa m se Dalès Seneksan, bonswa tout moun. Rapidman men kèk pwen k ap domine aktyalite a. Selon yon sous nou ka fè konfyans, ant 150 a 200 polisye inite ansanm ak 3 cha blende pral deplwaye nan Mibalè pandan peryòd kanaval la. Premye minis Alice Didier Fils-Aimé ta bay Direksyon Jeneral Polis la lòd pou lanse yon operasyon sou plizyè fòm nan mitan Mibalè. Sous la presize tout mwayen pral itilize tankou eksplozif ak elikoptè nan objektif pou kraze gang yo epi relouvri aks Gran Nò a avan 31 mas k ap vini la a. Epi tansyon ap monte ant ansyen lòd dominikèn nan ak legliz katolik la aprè rasanbleman òganizasyon an te pwograme pou 15 fevriye k ap vini la a. Reprezantan legliz yo rapòte y ap eseye konvenk Angelo Vázquez, direktè ansyen lòd dominikèn nan, pou anile evènman an pou evite konfli potansyèl epi prezève lapè sosyal. Epi pa bò lakay nou nan peyi Dayiti, desizyon responsab yo nan wo kòmandman polis nasyonal la pran pou fè lapolis la respekte kèk regleman sou lòd fonksyonman PNH la, desizyon sa yo ka gen gwo konsekans sou bon polisye yo. Lè yo mande polisye yo pou koupe cheve yo ak bab yo, se pou l ka pase nan geto yo. Lè nou konnen kijan peyi Dayiti frajil, yo mande tout polisye yo pou pa mete kagoul, alòske kagoul la pwoteje polisye yo kont move je, sitou lè yo pral nan operasyon, sitou nan zòn kote li abite oubyen kote fanmi li rete. Èske polisye a ka ekspoze vizaj li konsa devan tout malfèktè nan Pòtoprens? Yon lòt kote, responsab yo pran desizyon sa a, se jis pou yo kapab gen plis transparans nan enstitisyon an, men li gen anpil danje sou lavi polisye yo. Epi nan dat 10 fevriye 2026 la, chaje dafè adjwen Etazini an, Henry Rouster prezante yon tablo dezagreyab sou sitiyasyon sekirite peyi a devan komisyon atribisyon Sena peyi Etazini an. Daprè konsta li, li fè konnen pandan lane 2026 la, peyi Dayiti estime a 12 mil bandi ame. Pandan se sèlman 400 polisye k ap goumen ak gang yo, se sa anbasadè a fè konnen. Epi jij Ana Reyes k ap defann tps pou Ayisyen yo, li fè konnen l ap resevwa gwo menas sou imèl ak sou rezo sosyo yo, menm fanmi l ap resevwa gwo menas sou rezo sosyo, men li deklare li p ap pran nan entimidasyon, l ap fè travay li selon jan lalwa mande a. Epi nan espas anivèsè a, n ap swete bòn fèt a Doktè Aura Rapha Marques k ap fete yon nouvo prentan. Bòn fèt Doktè Rapha! Epi n ap swete bòn fèt tou a Maestro Jonathan k ap fete yon nouvo prentan. Bòn fèt Maestro Jonathan! Epi bòn fèt a tout moun k ap fete yon nouvo prentan pandan mwa fevriye 2026 la. Epi nan espas salitasyon an, n ap kontinye salye tout moun k ap sipòte jounal sa a, Carline Marie-Loude, Chantal, Aline Duchesne, Jésula Pierre, Atiel Pierre, Junior Pompilus, Natacha Desrosiers, Moniz Octavius, Richard Pierre, Ben Désir, Naika Cherelus, Saoul Oxana epi Miss Lair. Epi jounal sa te jwenn sipò l gras a Lima Chakabana, C Plus Studio, Global Leaders, Readis, Focus Destiny, Victoria Assoul Agencia, Landy Beauty Salon, Fondation Zile, Jeunes Conscients, Maison Créole, Maranatha Guest House, Aroma Kitchen and Bar, epi pwodiksyon chè pou legliz yo. Epi si w ta renmen fè pati lis moun k ap sipòte jounal sa a, pa neglije kontakte n nan 809 218 33 18. Nou se Radio Télé C Plus. E vwala se pwen sa yo ak divès lòt ki te nan tèt lis yon lòt sòti deja posib, si Papa Bondye prete n lavi. Non pa m se Dalès Seneksan, bonswa tout moun.